Menm yon bon rad ou pa gen sou ou. E pa anba bouch a chyen ou sot pran sa? Baba! E pa pase m ta joure l non, men moun nan pa wè mezi pye l, se chèche moun ki mezi pye l. Baba! Wi, m gen 20 tan m ap viv Nouyòk, Nouyòk, Nouyòk. Baba! Baba! Bon, kounya m pa t vle al nan dyab, kounya nèg yo voye m nan dyab, pa gen pwoblèm. Bon, men mwen, m ap sèmante, m ap sèmante devan la Sent Vyèj Mari. Nèg sa, nou ka fè m mesye. Gajidou, m pa gen travay pou tèt mwen, e moun mwen bay travay. On vye paspò, pa menm gen viza sou li. Moun nan pa menm sanble avè l menm. O mwen. Sa sanble lò. Sa! James ou gen? He! Se moun sa ka gade m nan foto a. Antouka, de tout fason, plane tèt dwat. M pral plane tout nèt. Ya ale ya kapab tann mwen. Mesye! Ooh! Chè. Bon. Ki lòt fwa la? Alo? Se patwon May silvouplè? Ou gen kè ouvri gagann ou di se patwon May vre? Ban m di w yon bagay menn. Men se mwen ki te rele w kite m pale frè. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ey, tande non. Se te konplo pou te voye lòt, kòman lòt ti vòlè a rele James? Kòmsi w pa okouran de sa l fè a? Bon se ou k voye l sa, bon, ban m di w yon bagay, poukisa w pran m la menn? Monchè antouka m pa nan pakèt pale avè w, m just rele w pou m fè w konnen ke sa w fè a, ou menm ak tout lòt ti vòlè a, sa nou fè a, n ap peye m sa trè chè. Ok? Dayè, kòm ou menm, ou pa t fè m twòp mal non, paske ou te ban m yon ti kòb, ou te jis ap achte m, men ou te voye lòt vòlè a vin pran l nan men m ankò. M pa gen pwoblèm, men grenn bagay m ap di w menn, m pa gen pwoblèm pou kòb la paske se ou ki te ban mwen l. Monchè wap kite m pale wi. Ok. Men mont mwen an. Avèk chèn yo plis goumèt yo. Ou wè deja m pa bezwen m gentan konnen m pa tap jwenn li ankò ni m pa bezwen ankò. Men sèl sa map di w. E di James lan pou mwen jan l rele a m pa konnen. Tout bagay deja sou kontwòl e trè byento la wap tande rèl. Monchè m pa bezwen konnen sa wap di m la non menn. Paske imajine w menn, ou granmoun ou pa timoun, ou jwenn mwen chita, ou vin ou di m ou gen travay. Poutan se vòlè w te bezwen vòlè m, kounye a m pa gen pwoblèm non menn. Kounye a la James, bon si w ranse jan wap pale a, menm wap pase tou. Monchè, Chet wap pale la wi jwè. Kiyès kap bay presyon mwen menm? Antouka m sorry pou ou wi jwè, m sorry pou ou wi menn. Ou wè paske ou di se presyon wap bay la, bon m pa tap fè w anyen, men map fè w respekte, respekte e lè w wè moun nan lari fò w aprann respekte moun tou. Antouka frè m se sa m te bezwen avèti w e ou mèt mete sèkèy James ou a nan kouti. Mwen menm paw la tou paske jan wap radote la m gentan wè w ka pase tou. Monchè vouzan. Nan vin bay presyon. Adje. La pa kiyès ki mete nan. Bon mwen menm se mèt presyon an nan vin banm presyon woy ka si ti ka la. M pa konn si w ka fè James yon bagay men mwen menm ou pa ka fè m anyen. Sa gen la zantray. M ap mache mwen mouri deja. Alò m dezole konsa. Oh m ap mache mwen mouri frè. Sa k pase w la? Zantray. Machann pate a voye tenten. Sa k pase? I blo mèt la. Sa k fè lè w ap mache nan men malerèz, Lè w mache nan men malerèz, se yon lòt bagay tèt chaje. Sa k pase? Si malerèz la wè m ap pale avèk yon moun. Nèg la fin pran kòb mwen, fin pran mont mwen, fin pran tout afè m, epi l panse l ka pase m nan rizib. Men m pral wè sa. M pral wè si m pa Ayisyen ankò. Antouka, si m pa ka pran yo jan m vle pran yo a, menm se a men m m ap pran yo. Dayè m wè James lan, sa menm yon kiyè gason l pa ye. Tan m ta pran l m play tankou yon fo lajan m foure nan pòch mwen m vire do m avè l. Men may la, may, oh! Pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. M gentan wè m pa ka pran misye sou ponyèt, menm si se a manchèt oubyen ak zam fò m pran misye. M fin achte nan men malerèz la, malerèz la m ap pale avèk yon bèl ledi, yon bèl nana gran panpan. Oh! Manzè vini di ka 3 mwa bay, 3 mwa pate m dwe yo frè m fò m peye w. Ou dwe di vre, 3 mwa sa gen baz. M dwe di, ou dwe di, bon ou te manje pate w wap vin di m di. Pye bay sale yo pat menm gou non. Men lè w tap desann yo ou pat gou non. Ki bras ki gen la menm? Ay m santi m ap mache m lanmò. Yo! On apèl mwen resevwa kounya la. Dil la tonbe. Kòman? Bras pi rèd toujou oubyen kòman? Pa ou pa se kò ou mete la di bras pi rèd. Sa nèg sa pale la. M panse e mwen ki te ou pa ka bo. Nèg ou vòlè goumèt ou nan men lan, se top la. Misye rele ap banm presyon, oh jan nou vle bay bagay yo, oh kòm li pa bezwen ankò, e bagay si, se jan lap bay presyon se kòmsi li panse li kay manje nou. Bon, bon nou mouri deja li kay manje nou, ki bon, yo konn yo konn manje zonbi. Ou pa yon lajan pou li foure, ah, ki bagay la? E vre, presyon kap bay frè, presyon kap bay, presyon kap bay. Tande do baz, ou te di m konsa. E ki bay? Kòb gou, eh nèg koze mwen gentan fin nan plan. Nou bay misye pral vann tande, m pral vann mwen yo. Ni paspò a. Ou konn sak tiye m nan? Se lè m vini talè m baw istwa byen, se lè m vini avèk paspò a nan lè m rive devan nèg plàn nan m di misye konsa, men paspò. Li gade oh sa e pa mwen. M di sa pa gade w frè, se yon paspò m met nan plàn, ou pa byen konnen te mwen ki vann mwen non, e resevwa. E pa ou. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm wi, eskize m wi. M pa konn si w te okipe la paske. Non m pa okipe, m ap gaye lari a, ou te bezwen m? Yon enfòmasyon m t ap mande w pandan m ap pase la m wè w m di pito m mande w. Ok, ou ka pale. Silvouplè, èske ou pa rekonèt kèk bòkò nan zòn nan oubyen kèk manbo? Si m pa kisa? Si ou pa rekonèt kèk ougan oubyen kèk manbo ki rete nan zòn nan. Se trè ijan, silvouplè. Talè, yon bèl ti gason tankou w, pa jwenn lòt bagay pou fè ke sa? Mache kay bòkò, mache kay manbo, pa jwenn lòt bagay? Men se yon sèvis m mande w, si w pa konnen w ap di m ou pa konnen men ou pa gen dwa pou w obsève m nan sans sa tou. Èske n pa ka chanje sijè? Ou genlè tande sa m di w ou pa konprann. Mwen di w èske ou pa rekonèt yon manbo nan zòn nan oubyen yon bòkò madanm? M pa rekonèt yon manbo ni bòkò nan zòn nan men annatandan m vle chanje sijè a, ban m manje pou ou. Lè w mete yon lòt bagay nan pla li. Misye panse e mwen, oh wi, oh paspò a pa. Lè w mete yon frijidè oubyen yon DVD, televizyon nan pla li, foto w sou li. Monchè, e. Kòb non, kòb la, bon, pa janm pa te, m pa t ap. Ban m kòb, ok, ban m kòb, kòb m fè w pran nan men misye a ban mwen. Men èske m pa t ap. Bay ou te pran, wi. Ki bon, kòb m bay met nan pla nan m peye machin pate avè l. Kòman w peye machin pate avè l la? Ou dwe men. Èske m te manje pate avè w? Bon, padon. Ou dwe ou pa vle peye. Non, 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 bon m pa t manje pate avè w menm. Yo, vwè, si m pa peye machin pate a nan pòch mwen menm. Machin pate a fè gras. Men non, atansyon, misye te chaje goumèt sou li, te chaje chèn. E li repete m bagay sa ou pran yo sou li. Pou respè, pou respè bagay sa yo. Machin pate a fin pran kòb. A men kòb m te bay la, m te bay misye 200 dola, kot kòb la? Kòb ou te bay la men, a monchè, ti sa kounye a pou ti kòb sa te la toujou, 200 dola sa monchè, ou pa serye. A monchè, non, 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 si nou se de dilè, lè w bas fèt ou pa ka fè pou manje pou kont ou. Ok, ok, ann antann, ann antann nou. E, ou te rele m pou yon bagay, wi, pou kòman motherfucker a pou vwayaj la. Monchè. Ajans May. Kòman w ye? Ajans May. Monchè, 4000 dola deja cash. E kot kòb la? Kòb la la, bro. Ah, ok, ok, la. Kòb la la. Kounye a la, sa nou pral fè la? Kòman n ap separe? Aprè w ba m regleman, fò w ban m regleman kòb la anvan, w ap pale m de vwayaj, fò w ban m regleman kòb la anvan. Mitan, mitan. Sa vle di 300 dola pou mwen, 1000 dola pou ou. Kòman? Se mitan, mitan. Oh, bon mitan, mitan. 300 dola pou mwen, 1000 dola pou ou, monchè. Bon, ou pran plis, ou pran plis. Ah, monchè, ou pa serye. Antouka, nou pa gen pwoblèm. Non, m jis t ap ranje l pou ou. Ok, mèsi. Kòm ou di pou n te chanje sijè, èske ou panse ou te ka rezoud sa pou mwen? Bon, m ka pa ka rezoud li a 100 pou 100, men m panse mwen gen yon lòt bagay ke m ka ofri w plis ke sa. Tankou yon bèl ti gason tankou w, m pa wè pou ki rezon w oblije ap chèche kay manbo, ou pa ta renmen m yon manbo pou ou? Men, pa di m se kouche ou ki te anvi kouche m la, madanm. Kòman kouche w la? Madanm, m konnen nou deyò a, e sa n ap mache fè, mache drive moun. Bon, m p ap drive w paske anvan m te drive w, m t ap mete yon bag nan dwèt ou. E ban m di w yon bagay. M pa yon moun ki fasil jan w panse l la. Alò m te jis mande w yon enfòmasyon, si w pa ka ede m, di m ou pa ka ede m. Ou janm tande sèl vante tèt li di l sale? Èske ou pran sans sans sa m di w la? M tande sa w di a, men wè la pou m ta di w kote w manbo oubyen w bòkò ye la fò w ta dakò. Pou m ta dakò fè kisa? Fò w ta dakò avè m. Bay pou bèt gran kote pou m bay poukisa w mache, y ap ba w pri l ka wi nèg. Èske ou konn poukisa m bezwen l? Pe enpòt pou bagay ou ta bezwen l lan. Ou ta renmen konnen? Bon, m panse lè m fin rakonte w petèt ou ka gen yon ide. Ok, ok, ban m. Se de endividi ki fè m yon bagay. Gen youn ki rele May, lòt la rele James. James? Premyèman m te kwaze sa k rele May la, li ofri m travay. Premyèman m ale, m pa jwenn travay ni m pa wè May. Dezyèmman m vin kwaze misye, li ban m kòb, li di m li peye jou li te fè m ale m pa t jwenn li an. Li refere m avèk sa k rele James lan. Ebyen lè m rive, James lan di m wi, m deja gen travay la bagay. Mwen ki te byen swaf travay la, m ale, ebyen lè m rive, James lan fè konnen m pa ka antre anndan ak bijou. Li pran mont mwen, chèn mwen, goumèt tout bagay. Legliz w ap antre? Mwen ou konnen m anvi travay la. Mwen tout sa l di m fè l. Ebyen lè m rive anndan an se sèl fatra m wè ak yon moto m wè anndan an. Lè m sòti, m al kote James m pa wè l. Donk pou derespektan sa yo fè a, fò m fè yo peye bouch yo. Se pou sa m di w, si w ka ede m, silvouplè. Ou mèt di m konbyen pou m peye w pou w ede m. Bon. Pou James lan, m rekonèt yon moun ki rele James. Se yon jèn ti gason. M pa konn si se li menm. Men pou Mike la, li m poko konn Mike la. Li devan sa manje, tankou se yon moun, m pa konnen si se kèk maladi l fè. Mwen renmen James lan m konnen. Antouka, mwen menm sa m ap di w, e. M ka ede w. Men ou menm fò w ta ede m. E nan kisa m ka ede w? Fò w ta ede m. Non, m pa gen pwoblèm. Depi w ede m, m pa gen pwoblèm. Pou m peye w kantite kòb ou vle a, pou w ede m jere sa. M pa bezwen lajan. M pa bezwen lajan. On grenn moman tout bagay oke. Kòman grenn moman? Nou pase yon ti tan ansanm, oh, e pa gason ye. Ban m di w yon bagay. Sa vle di sa pou ede m fè, fò w kouche m pou sa? Oh! Mwen k ap kouche w oubyen ou k ap kouche m? Non, ou k ap kouche m. Oubyen ou k ap kouche m? Ou k ap kouche m paske se ou ki mande m sa la wi. Antouka nèg lè w sou sa wa fè m konnen tande. M pa kwè m ap sou sa non paske e sa n ap mache fè, mache gaspiye moun. Non, m pa sou sa, m pa sou sa kounye a. Si w ka ede m, ede m. M ap peye w. Non, m pa bezwen lajan. Si w pa ka ban m moman, w mèt ale. Ti bout anba m ki enterese w, pa vre?